sipoze gen yon kay. Show sa se pou l montre w kijan pou w achte kay pa w la. W ap chèche vann oswa achte yon kay. Mwen pwomèt ou ou p ap pase yon tray paske. Paske m the nice agent. Oh wi m the nice agent. Sa ka rive n pran tan pou nou jwenn li. Men pwomèt ou travay jouktan w souri paske. Paske m the nice agent. Oh wi m the nice agent. Rele The Nice Agent kounye a nan 305 610 49 27. Agent, m ap di w, chak madi, 5 è de laprèmidi, Facebook page One Show pa m, live. Vin tande achte kay pa w, wi. Kote The Nice Agent ap vin pote tout enfòmasyon ba ou. Ke se lan achte kay, ke se lan vann kay, ke se lwe kay, ke se ranje kay. Tout enfòmasyon ke w bezwen, chak madi a 5 è de laprèmidi, lan Facebook page One Show pa m. Epi si w ta rate show a w ta renmen wè l ankò, al nan YouTube The Nice Agent, mete achte kay pa w, achte kay pa w, epi w ap ka wè l show a si w te manke live la. Ban m di w yon bagay, chak moun sou tè a ta sipoze gen yon kay. Show sa se pou l montre w kijan pou w achte kay pa w la. Mezanmi gad on doulè. Mezanmi fanatik Kenny Haiti yo, èske nou follow gwoup ki rele Achte Kay Paw la deja? Si w poko fè sa, fè sa kounya. Paske mwen gen yon bon zanmi m ki rele The Nice Agent, misye ap fè yon travay ekstraòdinè nan kominote a. Yon travay ekselan. Bonswa bonswa tout moun, non m se Carl Christian The Nice Agent, w ap gade Achte Kay Paw mezanmi. Jodi a se yon jou m panse ke se, bon m te panse avèk tit sa, se 2 grenn moun k ap gade m. But anvan nou kontinye, M vle di tout moun ke show sa a se yon show ke nou fè pou nou diskite tout zafè kay. E lan zafè kay gen anpil dèfwa vi sosyal nou, vi prive nou antre ladann, paske se li menm ki pou either fè nou rive pi lwen lan lavi a oubyen anpeche nou rive pi lwen tou. Donk e sa k fè ke nou antreprann tout sijè. Ankò yn fwa non m se Carl Christian the Nice Agent wap gade Achte Kay Paw. Achte Kay Paw se yon show ke nou fè pou nou pote tout enfòmasyon ke yon moun bezwen ke se swa lan ranje kay, vann kay, achte kay, lwe kay, enfòmasyon sa a la pou ou. Sa sèlman ke nou mande mezanmi tanpri pataje, pataje, pataje live la paske se konsa sèlman nou ka grandi, se sa k ba nou fòs pou nou kontinye la chak madi pou ou. Jodi a, show sa pral on ti jan pèsonèl, gen moun k ap dakò, gen moun ki pa dakò, gen moun ki p ap renmen l, gen moun k ap renmen l. M pa mande nou pou nou goumen lan live la, men m jis ap pral di ke jodi a nou pral pale de maryaj. Nou pral pale kijan ke on maryaj kapab se li menm ki fè on koup rive pi lwen lan lavi a ke te janm ka rive, tankou tou se li menm ki fè ke chak grenn moun yo prèske pa janm ka avanse. Poukisa ke m vle pale de sa, se paske mwen wè kijan ke lan maryaj, Afè achte kay vin tounen yon pwoblèm, lè divòs tonbe, vann kay vin tounen yon gwo pwoblèm, lè ke gen timoun ki antre nan bagay la, se plis yon pwoblèm toujou. So mwen di, e, poukisa nou pa pale de sa? Pou yon moun ki pa konnen, nou gen yon gwoup sou Facebook ki rele Achte Kay Paw. Mezanmi fè atansyon paske gen moun k ap kopye nou. Nou pa eple mo achte a, nou annik ekri lèt H epi lèt T, Kay Paw. Ou ka antre nan gwoup la, nou poze anpil kesyon nan gwoup la. M ta renmen di tout moun ke finalman, yon gwo mèsi a. Michael Termilien e a Betty Joseph, nou te bezwen rive a 1900 moun, yo lage depi avan yè la, mande anraje, epi nou rive a 1947 moun. So m ap di yo tanpri, thank you, thank you, thank you, moun sa yo se fanatik nou yo ye, bon m pa menm rele yo fanatik, those are family, ok, mo fanatik la m pa renmen l paske li vle di tankou moun yo fou, but They are family. Nan Achte Kay Paw se yon kominote ke nou bati pou nou ede. E sa k fè ke slogan Achte Kay Paw la rele An nou ede nou. An nou kòmanse. Ban nou di de twa moun bonjou anvan paske m pako konnen. Mezanmi, gade gentan gen tout moun sa yo sou live la. Bon, jodi a show sa pral mande anraje. Ok, pou moun yo ki fenk monte yo, non m se Carl Christian de Nice Agent, w ap gade Achte Kay Pa w. Jodi a nou pral pale de maryaj, nou pral pale kijan ke maryaj ka ede de moun tèlman avanse nan lavi a, e tankou tou nou pral pale de kijan ke sa ka anpeche moun yo avanse tou, paske tout sa fè pati de achte kay pa w. Si w gen yon kesyon sou achte kay, pa ezite n ap reponn li live, epi n ap toujou reponn tou aprè show a. An nou di de twa moun bonjou. Myriam Christian, Dumont Glermont Gradis a pataje. Michael Termilien, kòman nou ye, kòman nou ye? Duc, rèd, rèd. Ok. Men zen. Ok. Ok. An nou kòmanse. Kijan on maryaj kapab anpeche on moun avanse? 1, Sa pral depann de moun ou chwazi pou marye avè l la. Sa trè enpòtan. Sa nou pa janm pale de li, fò nou pale de li, klas sosyal moun nan, edikasyon moun nan, mœurs moun nan, fò nou pale de sa. Paske nou pa janm vle pale de bagay sa yo, paske yon ti jan tabou, sitou nan kominote ayisyèn nan, nou pa, konvèsasyon sa yo pa enpòtan pou nou. E pa ke yo pa enpòtan non, petèt nou pè yo paske nou panse ke konvèsasyon sa kapab kraze fanmiy ou, li kapab kraze moral ou, donk nou pa vle pale de yo. An nou, jodi a, antankou kominote, san pa gen goumen, an nou pale, an nou di kijan on, tankou m ta ka di w, an nou di kijan ke on kominote kapab ede lòt pou, kòman m te ka eksplike sa? Pou ke maryaj plis bati sou yon sijè pou nou grandi olye ke li detwi nou. Ban m wè si gen okenn moun k ap poze kesyon. Bonswa Edith Jacques! Achte kay pa w, nou byen, nou byen, nou byen. Ok, si yon moun ap gade show a sou yon lòt gwoup e ou wè m pa reponn ou, se paske m poko travèse sou li. Si w travèse lan One Show pa m, E la map gade live la but de tanzantan m konn travèse nan lòt yo but lan one show pam al nan one show pam epi wap jwenn mwen pou map reponn ou le plus vite que possible so si w poze yon kesyon m pa reponn tann mwen yon ti moman but si w vle al nan one show pam. Nèg Afrik kòman tout bagay ye si w vle rantre nan gwoup la m pral mete gwoup la kounya la lan one show pam m pral mete gwoup la anba live one show pam lan pou kapab antre ladann gwoup la rele achte kay paw map chèche l la kounya epi mwen pral. Mete l. Gon moun ki te poze m yon kesyon, mwen vle reponn kesyon sa a. Moun nan te di m ke nou te pale de yon GoFundMe pou nou te ede moun achte kay. GoFundMe an jiskaprezan gen 449 dola ladan l, mwen vle toutan l pa rive a 10,000 mwen p ap ede. So, mwen pral fè fason pa m pou nou jwenn 10,000 dola a pou nou kapab ede moun. So, jis ban m yon ti tan toujou epi n ap rive sou sa. M sot mete live la. Ok. Èske chwazi, moun ou chwazi an, li ka ede w rive oubyen l ka kraze w. Anvan nou antre lan moun ke w chwazi an, anpil dèfwa, nou menm antanke Ayisyen, nou bliye ke lè w antre lan yon maryaj, se tankou w antre pou jwe lan yon ekip. Ekip la gen 2 moun ladan l. Ok, se yon ekip nou ye, nou sipoze gen menm objektif, Nou pa oblije gen menm tanperaman, men nou sipoze kapab travay ansanm pou nou rive yon kote. Pwoblèm ki genyen lan maryaj, sitou lan maryaj ayisyen, li tèlman emosyonèl ke moun yo pa janm chita vre pou yo di men ki plan nou. Se le plis ke y ap viv jodi a, Cheri m panse nou ta sipoze achte yon kay wi. Men sa pat janm lan plan yo tou lè 2. Se maten an menm mari annik leve li di a ann al achte yon kay non. E mari madanm lan di non men sa pat nan plan m non paske m pa vle rete Miami. Epi se lè w fin marye w tande ke li pa vle ret Miami. Nou pa janm pale de sa. Oubyen sa ka rive tou ke yon moun di oh e bon kilè n ap kòmanse fè timoun nan? Epi madanm lan di non mwen menm m pat gen entansyon fè timoun non mwen menm m pa m pa m pa vle fè timoun. Epi ou marye deja, sa vin fè ke konnya gon seri de ki vin fè w mizerab. Jodi a tit la di kijan maryaj ka fè yon moun pòv. Anpil dè fwa lè nou pale de pòv, nou pale de lajan. Povrete pa vle di on mank dajan. Povrete vle di on jan ke w panse. Ok? Povrete vle di on jan ke w ap viv. Ki fè ke ou pa ka abouti a anyen, ou plis ap fè bak olye ke w avanse. Se sa povrete ye. Bon m wè si nou gen kenn lòt kesyon. Betty Elias ap envite moun toujou. Fritz Joseph! Bon, bagay la pral mande anraje. Bon wi. Ok. Mezanmi, live sa, m panse ke lè m fini, genlè pèsonn pap vin nan live la ankò. Ok. Maryaj, se yon bagay ki enpòtan. Anpil dèfwa nou pa menm rann nou kont kijan ke maryaj enpòtan. Maryaj lan kapab dewoute lavi w, konsa tou li ka mete lavi w dwat. Poukisa? Se paske gen de seri de gason oubyen fi ki ou ka wè yo tout kote, yo tout lan tout tenten, yo tou adwat, yo agoch, yo lan tout zanmi, yo lan tout sesi. Epi kou yo marye, ou wè yo kòmanse pran men yo. Epi zanmi yo konn ap di ke, o, e ke, ou konnen, depi entèl marye la, entèl pa sou bò nou ankò, o, depi entèl marye, entèl sa mari l sèlman l fonksyone. Bon, a kiyès pou l te fonksyone? Avè w? Anpil dèfwa nou pa menm reflechi a bagay sa yo, ke sa n ap di yo, non sèlman l stipid, li vin fè w parèt pi stipid toujou. Sispann di bagay sa yo paske si moun nan marye se nòmal pou l devwe lavi l a maryaj li, a fanmiy li. Ou pa ka ap jije l paske jodi a l pa vle al nan fèt avè w. Li pa fè okenn sans. Jodi a wi, si w envite l nan fèt li gen dwa vle fè sa mari l li vini. Byen ke m pral di w gen de seri de moun ki fè l twòp. Gen de seri de lè tou ou gen dwa anvi zanmi w avè w, li pa oblije a madanm li, pa oblije a mari w, sa ka egziste. Men ou pa ka jije moun nan paske on fwa l fè l, de fwa l fè l. So sa se mwen menm. Ok. E Mita di se pa manti. Manou bonswa bonswa Betty lè yo renmen yo rèt ap fè ti bo yo pa kominike. Eben men sak rive wi Betty. Se emosyon an ki ki chwazi maryaj la e pa moun nan. Anpil dèfwa nou pa menm rann nou kont. Jodi a, ou wè yon bèl fi oubyen ou wè yon nèg ki byen kanpe, oubyen ou wè nèg la gen ti lajan nan men l, oubyen ou wè fi a byen seksi, fi a gen bèl ti lajan nan men l, fi a ap travay, epi ou gen yon emosyon ki pran lakay ou, ou atire vè moun nan. Emosyon sa a kòmanse ap pran desizyon pou ou. O, ban m marye a moun sa a non. O, ban m fè timoun a moun sa a non. O, ban m viv lan kay avèk moun sa a non. San ke ou pa janm pran san w pou konprann moun nan. E sa k fè ke gen de seri de moun ki antre nan maryaj epi apre yo vin konnen ke mari yo ap fè bagay ki ilegal. Men yo ladann deja, yo gentan fè 3 timoun pou li, yo pa menm konn sa l ye. Alòske depi jou yo nan renmen an, yo te ka wè sa. Men emosyon an la. Oubyen, yo renmen avèk yon fi, fi a t ap bay manti kote l ap travay, kisa l ap fè, men yo pa janm rann yo kont tèlman ke emosyon an la. Enben, se pou sa ke kesyon an le, kijan yon maryaj ka fè w pòv? Paske 1, moun ou chwazi an gen anpil rapò ladan l, 2, moun ou ye a, paske anpil nan nou, nou pa vle vire pou nou gade moun ou ye a. E gen moun ki pral di jodi a ke, o bon, misye se de kay l ap pale, men jodi a e nan maryaj li ye, sa li ye, bagay sa yo, paske anpil dèfwa, mwen wè 2 moun ki marye, y al achte yon kay ansanm, Epi lè kounye a bagay yo ap mal pase, epi se lè sa w konprann ke yo pa t konprann anyen nan kisa maryaj ye, yo pa t konprann anyen kisa ke kay ye. E jodi a mwen ta renmen nou fè yon bak pou nou pale de sa. Èske gen de seri de moun la jodi a ki marye ki pwoteje asèt yo, ki pwoteje kay yo, ki pwoteje byen yo? Èske jodi a gen de seri moun ki marye ki gentan deside ke si yon bagay rive men kijan l pral depanse, men kijan pral separe, men kijan tèl bagay? Èske gen de seri de lè nou marye nou gen yon plan pou nou di ok, lan 5 an men kisa m ap fè, lan 10 an men kote n ap ye, lan 15 an men kòman tout bagay pral fèt, lan 40 an men kijan nou pral retired, men kijan sesi sela. Èske nou fè plan sa a? Èske nou chita pou nou pale de sa? Ebyen men sak maryaj la wi, e sak fè ke son ekip li sipoze ye. Ou paka ap fè ti bo sou bouch epi ou pap kominike, ou pap pale, sa Betty di w. Ou paka chita jodia ou pa vle pran yon chèz, chita anfas mari w oubyen madanm ou epi poze de seri de kesyon. Bon nou gen 10 an nou marye la, kisa lakay mwen w panse ke m ta chanje pou nou fè 20 an? Kisa lakay mwen w panse m ta sipoze amelyore pou ke jodi a, si te gen yon ti bagay k ap fè w soufri, li p ap fè w soufri ankò. Anpil dèfwa nou marye, ah, m fin marye la, m konnen a m gen madanm, m gen mari, ou konprann, kòmsi, kisa m gen pou m fè lakay mwen ankò, bon m fin marye deja. E le pli souvan, antan k on ekip, nou pa chita, nou pale. E kòman w ta vle on ekip ki pa kominike rive on kote? Se sa k fè ke on maryaj ka fè w pòv. Paske nou chita, nou deside nou pral marye, men nou pa janm ka chita pou nou pale de lòt bagay. Konbyen fwa ou gon mari ou gon madanm, yonn pa konnen konbyen kòb lòt la ap fè nan travay li? Sa yon ti jan dwòl pou mwen. E m poze kesyon sa plizyè fwa. Anpil dè fwa repons lan, E, bon m pa konnen non, l ap regle afè l. Bon. Si nou s on ekip, m pa pral di w ke w oblije gen kontwòl tout kòb mwen, m pa pral di tout sa. Men si nou s on ekip ou pa enterese lan konbyen kòb m ap fè, kòman w ap ka enterese pou nou gen yon plan pou nou rive yon kote? Si nou s on ekip, nou yonn pa vle pale de lajan, but nou tou lè de vle rive rich. Kijan nou pral fè rich la? W ap rich sou bò pa w, mwen rich sou bò pa m, epi lè n ap divòse nou tou lè de pòv. Men nou pa reflechi sa. Bon, gen anpil moun k ap pale la, an nou pale avè yo anvan m kontinye. E Widston, kòman nou ye? Betty di, bon nou reponn Betty deja. E Vedette Marie di, bonsoir Carl, kòman nou ye? Nou trè byen. Liv di, èske si mwen achte yon kay pou 30 an, epi aprè kèk tan mwen vin gen kòb, èske mwen ka peye l off? Wi. Majorite dè fwa, sitou m ta ka di depi 2007, 2009, Loan yo pa gen sa yo rele prepayment penalty. Prepayment penalty an se yon bagay yo chaje w paske w ap peye loan nan pi bonè. But le plus souvent, m ta ka di depi 2009 la, yo pa vrèman fè sa ankò, so wi, ou kapab peye loan nan nenpòt ki lè w vle. Si w genyen loto a, ou vann yon lòt kay an Ayiti, ou ka peye loan nan san pwoblèm. Ok? E mwen m ankouraje tout moun fè sa. E Jojo Bèl Boukan di. Mesye sispann fè bike mesye travay an ekip yep yep m pa konn sa bike a ye m ta swete pa yon bagay mal mwen di Clifford konnya tout moun ap defann enterè yo Carl yo pa gen tan pou yo poze kesyon Manou di mwen menm menm kredi score mwen fò m konnen yep M dakò. E sa Clifford di a trè enpòtan. Imajine w ke ou antre lan yon maryaj, madanm lan ap defann afè pa l, mari a ap defann afè pa l, but yo marye. Men mezanmi, si yon maryaj se sa ke l ye, poukisa jodi a nou even ansanm, li pa fè okenn sans, paske m te ka ap regle afè pa m, w ap regle afè pa w, epi m pa bezwen al siyen yon papye lan lajistis pou m di ke mwen menm avè w nou kole, nou fè yonn. Paske gen maryaj devan legliz la epi gen maryaj lan court house la, lan lajistis la. Se de maryaj diferan, m pa kache di nou sa. Paske lè lajistis la w di w marye, lajistis la di tout sa misye dwe se pou madanm lan. Lajistis la di tout sa misye fè se pou madanm lan. Menm jan tou tout sa madanm lan fè se pou misye. So lè ke tankou pa egzanp ou pa konn anyen nan sa moun nan ap regle, moun nan rive jodi a la, l al pran yon kredi 450 mil dola. Moun nan rive la adwat, l al pran yon bagay 200 mil dola. Anpil moun k ap tande show a la gen dwa di, oh non m pa dakò bagay sa yo but brother, lavi a gen dwa ap mache pou ou jan l ap mache a m pa pral di w sispann. M pa gen pwoblèm sa. Men gon kote w rive, il faut que gen de seri de moun li pa mache pou yo, fò yo tande l. E m pa voye pèsonn fè kont, m ta swete ke sa pa fèt jodi a. Men mwen vle ke nou konprann ke il faut que nou travay an ekip. Paske mwen bouke wè de seri de couple ki te ka rive trè lwen nan lavi an, ki te kapab mete tèt yo ansanm, y achte yon premye kay, yo achte yon dezyèm kay, y achte yon twazyèm kay, y achte yon katriyèm kay, men se jis paske yo pa ka pale. So jodi a, Tit show a se pa yon kesyon de al di madanm ou banm banm kont an bank ou non e pa sa m pa vle w di sa gen de seri de moun li mache pou yo gen de seri de moun sa pa ba yo pwoblèm ditou men yo ka kominike paske ou gen dwa rete la jodi a ou chita w pale pou di ke bon cheri mwen ta renmen ke lan dezan nou achte yon douplèks Ou gen dwa pa konn konbyen kòb mari w genyen but le fait ke w ka pale avè l epi li di w wi, m panse n ap kapab wi, ok an nou mete tan kòb sou kote. Epi li fè chak mwa, chak moun mete tan kòb sou kote. Nan 2 zan, nou parèt, nou rele yon ajan imobilye, n achte. Pa gen anyen mal nan sa. Ou pa oblije konn konbyen kòb ke nèg la te gen labank oubyen fi a te gen labank oubyen konbyen kòb. Sa se chwa pa w. Men sa pa vle di ke nou pa ka kominike. Pwoblèm lan avèk on maryaj k ap fè on moun pòv la, se paske nou lan on maryaj men nou yonn p ap aprann ankò. Nou sispann aprann. Ou pa vle, nou pa ka al yon lekòl pou n al aprann yon bagay ansanm. Gen de seri de lè yon moun pa menm rann yo kont. Al aprann pentire ansanm. Sa aprann w ap aprann. Si ou nan yon ekip nou pa ka aprann yon bagay ansanm, pou mwen menm li pa yon ekip ankò. Paske ekip la pa ka avanse. Chak moun gen pozisyon pa yo lan yon ekip. Gen de seri de moun ki dakò pou yo pap travay, y ap teke kay la. Genyen ki dakò fò tou de moun ap travay pou n ap peye mwatye mwatye. Chak moun se jan pa w l ap mache. Men afè de ke nou pa ka kominike, nou pa ka fè yon plan pou nou rive yon kote a, se yon pwoblèm. E sa k fè ke lòt jou la, lè m ap pale a, mwen poze yon kesyon sou gwoup la, mwen di, Èske li nòmal pou ke timoun oblije take care paran yo lè paran yo granmoun? Chak moun bay kesyon pa yo. Si w pove, si w anvi konnen, al konnen paske tèlman gen repons, m pa menm konn sa pou m di ankò. Gwoup la rele HT Kay Paw, lèt H T Kay Paw. Mezanmi, mwen wè prèske 400 moun ap gade live la la. Mwen vle rekòmanse pou m di moun yo thank you. Non m se Carl Christian The Nice Agent w ap gade HT Kay Paw. HT Kay Paw se yon show ke nou fè pou ou, pou kominote ayisyèn nan. Nou ba w tout enfòmasyon ke w bezwen, ke se swa lan achte kay, vann kay, ranje kay, lwe kay. Jodi a n ap pale de yon sijè ki sansib. Jodi a n ap pale de yon sijè ke anpil moun pa vle tande. On sijè kote ke maryaj ka fè yon moun pòv. Pòv pa vle di lajan. Anpil moun panse sa. Menm jan rich pa vle di lajan. Pòv vle di konesans, pòv vle di stati, pòv vle di jan w panse, pòv vle di lefè ke w pa ka avanse. Anpil dèfwa, nou blame moun nou chwazi a. Men nou pa blame tèt nou paske nou menm nou pa vle avanse. Anpil dèfwa se yon kesyon de kominikasyon ke l ye. E m pote m pote show sa a pou nou jodi a se paske anpil nou, nou pa rann nou kont ke se fòt pa nou ki fè ke on bagay pa vle avanse, nou toujou vle blame lòt la. Gen anpil moun mwen wè maryaj yo ap kraze, yo pa janm vle fon bak pou yo gade pou yo di ok, èske se jan paran m te leve m lan ki fè m pa ka kominike a moun sa? Tankou gen seri de moun tou ki pa t sipoze janm ansanm, sa ka rive. Sa ka rive ke de se de moun ki pa t sipoze janm ansanm, se emosyon yo ki mennen yo ansanm, epi yonn ap detwi lòt. Mwen wè sa, mwen viv sa. Tankou tou gen de seri de moun, se yon senp pwoblèm kominikasyon. Tou lè de moun yo trè entelijan, tou lè de moun yo kapab fonksyone, men depi y ap pale, y ap goumen. So yonn pa janm tande lòt paske se kòlè sèlman k ap fèt. Anpil nan nou, nou konn moun sa yo, nou toujou gon, tou chak moun la gon zanmi yo, depi yo vini lan yon fèt, toujou gon goumen. Mari a toujou gon kont a madanm lan, madanm lan toujou gon bagay ke mari a pa sipoze fè. Gen de seri de moun se konsa yo kominike, men majorite de moun se pa kominike y ap kominike, jis ke yonn ap frape a lòt san rete. Ok, e ban m wè si m ka reponn de twa kesyon. E Liv Marie di, si income avèk credit score mwen kalifye m pou FHA, men mwen gen ase kòb pou m mete 20 pousan down pou m fè konvansyonèl, èske y ap kite m fè l? Depi w kalifye pou konvansyonèl la. Anpil dèfwa nou panse ke si nou kalifye pou FHA nou kalifye pou konvansyonèl. Se pa lajan sèlman ki fè w kalifye pou konvansyonèl. Gen anpil bagay ki pou fè w kalifye. 1, Credit score w, si kredi w pi ba ke 620, 640 ou pa ka kalifye. 2, kantite kòb ke w ap fè a, paske pa rapò a tout dèt ou, FHA pi fasil si w pa fè ase kòb, alòske konvansyonèl la mande pou w fè ase. 3, wi se vre ke ou pa ka mete 3.5 pousan down nan konvansyonèl la, byen ke genyen nan yo ki mete 3 pousan, ou oblije mete 5 pousan. Ou pa oblije mete 20 pousan pou fè konvansyonèl. Gen de se de moun k ap mete 20 pousan down epi se FHA yo oblije fè. Ok. Um, plan nan fwaye enpòtan. Wi. Se sa ki rive. Anpil dèfwa, moun yo damou, yo fè de twa ti bo sou bouch, epi y al marye, san ankenn plan. Li pa twò ta pou gon plan Paske se yon ekip ou ye. Fò w ka gade maryaj ou pou di ke, a, ou konn sa k rive, sa p ap mache jodi a. Ou ka fè sa. Ou kapab gade pou di, a, e, cheri ann fè yon chita. Nou gen 10 an marye la, menm yon kay nou pa ka achte, sa k ap pase? Tande tou, paske kominike pa vle di al brigande moun nan, oh gade kisa w fè, se ou menm k ap achte valiz, se ou menm la k ap al nan tèl kote, se ou menm ki sesi, non! Petèt moun nan gon jan ke l te leve, petèt moun nan gon ide de lavi an ke li bezwen tande. E gen de seri de lè, gen dwa se ou menm ou pa ka pale avè l, se yon lòt zanmi, se yon pastè, yon prèt ki kapab pale avè l. Pe enpòt sa ke li an, se sa k fè ke se yon ekip ou ye. Fò w ka konprann moun ou avè l lan pou w kapab fè yon plan. Paske jodi a, moun nan ki ekri sa a, moun nan konprann de kisa m ap pale. Se pa pale m ap pale maryaj mal, se pa pale m ap pale mari mal, se pa pale m ap pale madanm mal. Non, m ap di nou ke si nou lan yon maryaj, nou pa gen yon plan, demen gen pwoblèm. Menm jan, si w fini lekòl, ou fini filo, ou pa gen yon plan, ou ka wè tout moun ki te san plan yo. Ou ka wè tout moun ki fini filo ki te san plan yo. I'm sorry, nou genlè pa dakò avèm but ou ka wèl. Ou ka al pale a yon zanmi w la, ou annik ap pale avèl pandan 2, 3 minit epi ou gentan wè ke se yon moun depi l te fini filo pat gen plan. E anpil nan fwa, moun nan pa vle di ke moun nan pa successful non. Sa jis vle di ke wè 1, moun sa gen dwa li gon poz nan lavi l, on distans, on tan de nenpòt 2 zan, 3 zan, oubyen moun sa soufri anpil paske l pat gon plan, fò l, on bagay ke m rayi timoun yo di, I have to find myself. Oh fò m, ou konnen m pa ka jwenn tèt mwen, fò m jwenn tèt mwen. Bon ou pa menm konn kote tèt ou ye ou pral chèche l. Ou pa menm konn sa tèt ou ye, ou pral chèche l. Kote ou pral jwenn li an la menm? E anpil dèfwa nou pa reflechi a sa. Se sa k fè ke lè n ap antre lan yon maryaj oubyen nou lan yon maryaj deja, mezanmi jodi a pran yon ti poz. M pa voye nou goumen, m pa voye nou kraze brize. Sa m voye nou fè, se al tande. Al tande sa ke moun nan p ap di, al tande sa ke moun nan ap di. Al tande pou nou wè si nou ka fè yon plan pou demen. Paske lavi sa pral vin pi di. Lavi sa, m ka di nou nan les 10 prochaines années ki pral rive la, lavi nou pral di, anpil bagay pral chanje. Lòt jou m t ap pale de sa avèk Christine de Jere Taxi w epi m ap di Christine, mwen kontan kote n ap viv lan. Poukisa? Se paske de 1990 a 2023, gade byen tout chanjman k pase. Gon kote n rive nou te konn wè ti konpitè lan yon bwat kounye a konpitè a lan men nou lan telefòn. Gen de seri de lè nou te wè CD, kiyès ki sonje CD? Kounye a pa gen bagay konsa menm, se yon ti kat yo ba ou. Kounye a la, gen wobo k ap mache sou moun. Machin ap vole anlè. Tout chanjman sa yo, radyo tounen yon iPod, iPod tounen yon telefòn. Atis yo te konn ap fè CD pou yo al vann yon album, kounye a se stream. So tout, nou wè tout chanjman sa yo. Donk imajine w ou menm la, ou pa vle adapte w a chanjman sa yo. Men kounye a w marye avèk yon moun, ou te yon ekip, epi w pa vle adapte w a ekip la. Ou pa vle ekip la avanse. Paske la kounye a m ka di w, poze tèt ou kesyon, kisa nou pral fè nan 10 zan? Gon bagay k ap rive la ke nou pa menm rann nou kont. Gen on McDonald, m kwè se Arizona, Arizona oubyen San Francisco, m pa ka sonje. Li pa gen moun k ap travay ladan l ditou. Moun nan annik vini, li limen limyè yo, li limen tout bagay, epi l al lakay li. Nou pa rann nou kont ke sa k pral pase nan 10 an. So si jodi a w marye oubyen w pral marye, fè yon plan. Reflechi a l'avenir, panse a sa k ap pase yo. Paske w pa janm konnen, ou pa ka annik chita w ap viv au jour le jour. Ou wè, jodi a gon zanmi m ki di m, yo, yo toujou ap di Ayisyen travay di, Ayisyen travay di, men pèsonn pa konprann. Mwen di l, yeah, pèsonn pa ka konprann paske Ayisyen travay di men an ven. Ayisyen an kwè ke toutotan l bay plis lè e toutotan l touche plis. Si nou di m èske se vre? Toutotan w bay plis lè e toutotan w touche plis. Èske se vre? Non se pa vre paske se toutotan ke ou vo mwens. Ide a se pa touche lajan. Ide a se ogmante valè w pou ke ou travay mwens pou w fè plis kòb. Se ideyoloji sa a ke anpil nan nou pa konprann e se pou sa achte kay pa w egziste. Wi nou lan zafè kay, n ap bouje, n ap esplike nou paske se kay la ke mwen konnen, se kay la mwen konnen ki ka fè nou rich. Men an reyalite sa mwen vle di nou an, m ap repete l ankò pou moun yo k ap tande a. Ide a se pa bay plis lè pou touche plis kòb, paske se pa vre, se yon miteyoloji li ye, li p ap janm mache konsa, paske gon tan w ap rive ou p ap ka bay lè a ankò. Ideyoloji an, sa l sipoze ye a, se ogmante valè w pou ke ou travay mwens pou fè plis kòb. Lè sa l ap dire pi lontan. Al lekòl. Al aprann yon bagay. Ou gen dwa aprann li sou YouTube, ou gen dwa aprann li nan Facebook, ou gen dwa aprann li nan TikTok. Al pale a mari w, al pale a madanm ou, nou tou lè 2 met ansanm pou n al aprann yon bagay. Ide ke n ap pede fè biznis paske entèl fè yon biznis lan, n ap pede monte desann paske entèl ap monte desann nan, nou pa konprann anyen nan sa moun nan ap fè, but n al fè l tou. Tout moun semèn sa yo sou Airbnb, m pral achte yon Airbnb, sa w konnen lan Airbnb? Èske w janm chita pou w pran yon kou lan Airbnb? Èske w janm pran liv ou pou w al aprann yon bagay lan Airbnb? Èske w konn Google pou w mande, ok, tèl zòn, konbyen Airbnb ki genyen, tèl zòn, konbyen kòb Airbnb ap fè? Konbyen kòb Airbnb touche lan kòb mwen an? Ki règleman ki genyen an je pou pwoteje m si yon moun deside pa vle kite kay mwen? Men nou pral fè Airbnb. Menm jan tou gen anpil moun ke oh wè semèn sa yo lè wap gade televizyon tout wiltè milyonè, m pral achte, m pral fè lisans mwen milyonè tou. Èske w janm google pou konn konbyen kòb wiltè ap fè? Èske w janm al pran yon liv pou konn tout sa ke yon wiltè sipoze fè pou li touche? Al aprann. Jodi a m pral di w, èske anvan ou marye, ou t al chita avèk yon moun pou poze kesyon sou maryaj? Oubyen w annik leve yon bèt pike w plap, a m pral marye mwen menm. Ou anndan maryaj la, èske w al aprann de maryaj? Oubyen ou jis ap frape a moun nan? Go, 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 n ap frape, tout nou pa ka konprann lòt. Tout tan se ke, oh, non, e pa sa m vle, wi se sa m vle, ebyen non se pa sa. Epi, nou pa janm rive ankenn kote. Le pèp ayisyen, kominote achte kay pa w, an nou sispann jwe aza avèk lavi nou. Gen wout ki bati pou nou deja. Kopye l. Sispann reenvante l paske nou panse pa nou an pi bon. Si li mache pou entèl, al aprann li anvan ke w kopye l. Paske li gen dwa pa mache pou ou. Eskize m. Li gen dwa pa mache pou ou. Oh, oh. M sa m gen la. Yes. Li gen dwa pa mache pou ou. So, ale tanpri. Al aprann. Paske w pa janm konnen. Si ke ou pa vle aprann, se aza w ap jwe a lavi w. Jodi a w tande stock ap fè kòb, crypto, oh, m al achte crypto. M ap poze, ou konn sa k bèl la? Sou chak moun mwen tande k fè crypto, m poze yon grenn kesyon. Oh, oh, m pa konn sa k gen la, m gen lè m fè yon alèji. Chak moun k ap fè crypto, m poze yon grenn kesyon. Kisa k crypto a? Sou 10 moun mwen poze kesyon sa k ap fè crypto, 2 grenn ki reponn mwen. Nan 2 grenn ki reponn mwen yo, youn ki kòrèk. Men tout moun ap fè crypto. Li pa ka konsa. Ban m gade konbyen moun ki mwen k ap reponn kesyon, poze kesyon anvan m kontinye. Ok, e Rosewater di hi Carl, hi. Lydia, thank you, thank you, thank you. E Christine Lapierre, bon, Christine, Christine, jere taks ou, bon, Christine, kounye a la ou pral kole m. Se yon kè m pa konprann avèk jèn yo non. Avan lè yo di w I need to find myself e yo p ap rann yo kont ke nan find myself la, tan pase anyen pa regle. Bagay sa se yon gwo koze. Christine, Ban m di w, bagay I need to find myself sa a, m panse ke se lan lekòl li kòmanse pou yo fè timoun yo, paske timoun yo vin fèt tèlman entelijan, m panse yo fè l pou yo ralanti yo, Paske nou konnen ke sistèm lan vle pou moun al travay. Sistèm nan vle, e tankou m ta ka di w, pou toujou la, w ap travay, w ap travay, w ap travay. So, timoun nan, olye ke li tèlman entelijan, li pral envante de seri de bagay, yo di l non, fò l pa di la strès. Paske lè l twò strese, li pa ka avanse. Bon mezanmi, kisa nou fè nan lavi a k pa gen strès ladan l? Ou wè bagay lè timoun yo ap vin di, oh non, I'm overwhelmed. Tann, wi, bravo. Kisa k pa stresan nan lavi a? Maryaj stresan, fè lajan stresan, fè timoun stresan, manje stresan. Kounye a lavi a tounen lè w grangou, ou ta renmen manje yon bagay healthy ou pa fouti jwenn li. Bon strès. Tout bagay stresan. So, afè de I need to find myself sa, mwen bagay sa m pa vle tande l menm. Mezanmi, men yon lòt bagay ankò, afè strès sa. Yo pa vle di l ak strès. Konsèy ou yo vo lò, Carl. Mèsi. Lindia, e pa konsèy yo ye, se lavi a k mete m la, epi mwen menm tou m pase anpil mizè, mwen fè anpil erè, paske mwen, jodi a m t ap di yon moun sa, mwen fè anpil erè nan lavi m. Mwen fè de seri de bagay ki enpadonab, mwen fè de seri de bagay ki padonab, mwen fè de seri de bagay ki inimajinab. Mwen fè yo. E m rezon k fè ke m ap di sa, se paske mwen te timoun on lè, mwen pa t reflechi on lè, mwen te bezwen on moun ki pou te gide m, m gen lè m pa t jwenn li, so mwen fè desizyon, tankou jan m di w la, ou jwe aza a lavi w. E anpil dèfwa nou pa menm rann nou kont ke se aza n ap fè. Anpil moun antre nan yon maryaj, se aza yo fè. Oh, fi sa bèl. Oh, gad jan fi fè san m mache. Epi l marye avè l. Monchè aza w ap jwe. Li ka mache, li ka pa mache. E anpil dèfwa, nou toulède, nou pa kontan, nou mizerab, nou rann lavi timoun yo mizerab, men akoz de la sosyete nou p ap kase. Oh non, bagay, ou pa gen dwa fè sa. E sa k fè m di nou cho sa a trè enpòtan pou mwen. Paske maryaj ka rann on moun pi pòv. Pòv pa vle di lajan. Pòv vle di sante. Pòv vle di ke ou pa ka reflechi, ou pa ka panse. An nou mete tèt nou ansanm pou nou rive on kote. On maryaj se yonn nan pi bèl bagay ki egziste sou tè a, poukisa? Se paske men de moun ki met tèt yo ansanm pou yo akonpli 10 fwa plis ke yonn nan yo te ka fè pou kont li. Men kisa yon maryaj ye? Se de moun ki deside mete tèt yo ansanm pou yo akonpli 10 fwa plis ke yonn nan yo te ka rive pou kont li. Premye egzanp lan, leve yon timoun. Dezyèm egzanp lan, etidye nan lekòl, nan travay. Twazyèm egzanp lan, nou bati yon vi kote ke tout fanmi nou ap manje. Paske konbyen fwa ou wè yon maryaj fèt, epi moun sa yo tèlman travay, madanm lan sou bò pa l ap okipe fanmi li, mari a sou bò pa l ap okipe fanmi li. So yo de a met tèt yo ansanm, yo tèlman travay byen, yo tou lè de ka take care fanmi yo. Se yon bèl bagay man. Men nou pa vle fè sa, nou tout gen posiblite a. Nou tout gen kapasite a. Pwoblèm lan k gen an se ke anpil dèfwa madanm lan pa tande mesye a, paske pou li menm mesye a pa konn sa l ap pale, anpil dèfwa mesye a pa tande madanm lan, paske pou li menm madanm lan pa konn sa l ap pale. Men yo marye. Depi al yon fèt, cheri, ou konprann, wi se ma femme, se mon mari. Jodi a, an nou gade bagay la yon lòt jan. Paske se nou menm k ap pase mal. Se nou menm k ap toujou fini mal. Jodi a, m pa mande pèsonn al fè kont a mari w, al fè kont a madanm ou. M pa mande pèsonn, tanpri souple, al di yo ban m wè kont an bank. Non. Mwen mande w al fè yon plan avèk mari w a madanm ou. Al chita di ke ok, e men ki bò nou prale, men kisa k te fèt ane dènyè ki pa t bon, paske nou te eseye fè tèl bagay nou pèdi kòb, nou te eseye fè tèl bagay timoun yo fon dewoute, e ke an nou ranje sa. Èske se paske cheri ou antre yon ti jan twò ta, timoun yo ap soufri wi, an nou fè tèl bagay tèl jan non, kisa pou n ta fè pou ta fè plis kòb tèl kote? A, e, bon, mwen wè ke chak fwa nou eseye fè yon avanse la, nou fè yon ti pa an aryè. An nou chita al gade. Pran 2 jou ou menm a madanm ou al chita. E pa goumen, al chita bò lanmè a al pale. Men fò tande tou. Paske anpil dè fwa nou gon tèt di lakay nou. Ou wè sa m pral di an, li fè m mal. Nou pa konprann. Men nou pa vle tande. Poukisa? Paske nou panse ke lè nou admèt ke nou pa tande, nou sòt. E nou pa vle moun nan rele nou sòt, so nou prefere goumen avè l pou nou pa kite l konnen ke nou pa konprann. Konnen gèt. Sa m pap janm ka repete l. Si nou pa t byen tande l, sorry, rewind. Ok? Fò nou admèt sa ke nou pa konnen pou nou ka aprann li. Jodi a m pral di w, m pa konn sa k kripto. M pa pral pran chans mwen m al antre ladan l. Men si yon moun jodi a vle aprann mwen, m ap chita m ap aprann. Si mwen vle aprann. Epi lè sa m ap pran yon desizyon èske m vle nan kripto ou pa. Jodi a e kay m konnen, tout moun sa yo k ap gade m lan yo vle aprann de kay. Se yonn nan pi gwo bravo ke m ka bay. Pa gon jou n ap fè live la la nou pa gen 400, 500 moun k ap gade nou. Se pou sa. Paske nou pa ka al yon maryaj, nou pa janm vle aprann kisa yon maryaj ye. Gen moun ki gen 50 an marye, al aprann de yo. Gen moun ki gen 50 an marye pa regle anyen, pa aprann de yo. Tankou tou gen moun ki gen 50 an marye, epi ou wè moun nan soti, tankou m gen, m gon moun a matant mwen, epi ou wè kòmsi lè manman m ap di yo ke o entèl e chabon li te konn vann wi. Epi jodi a pou wè, yo gen 3 kay adwat, 4 kay agoch, timoun yo gentan rive doktè, timoun yo sesi, epi ou wè, kòmsi fanmi nan leve de vann chabon a on seri de lajan ki p ap janm fini. Yo, yo met tèt yo ansanm. Yo pa, m pa pral di yo pa t janm gen goumen, m pa pral di yo pa t janm lan kont, men yo te gon plan. Gen de se de lè plan an mache, gen de se lè pa mache, gen de lè mande ajisteman. Yo te gon plan. E ban m wè kiyès k ap, gon moun ki poze yon kesyon, e make your money work while you're sleeping. That should be objectif tout moun. Èske si yon moun kalifye pou yon ti kras kòb epi li pa ka jwenn kay nan pri sa a, èske bank lan pa ka kalifye l pou yon lòt fason? Fò li al chèche yon lòt travay pou l fè plis kòb, adisyone yon moun, de moun, twa moun sou loan nan pou ba l plis kòb, oubyen li peye de seri de dèt ki ka fè l kalifye pou plis. Konsèy ok E epi yap pran pills left and right wi bagay pi bagay bagay pran grenn sa vire tounen ke men al pran yon grenn pou ka santi w pa strese men gon bagay ke yon doktè t aprann mwen de Tylenol Saridon bagay sa yo anpil moun pa konnen Ou gon tèt fè mal, ou pran yon grenn konsa. Anpil dèfwa nou pa santi tèt fè mal la ankò. Epi nou met nan tèt nou paske nou pa konnen ke se geri tèt fè mal la geri. But non. Li li monte, li bloke nè la ki pou fè w santi tèt fè mal la jiskaske tèt fè mal la geri li menm epi ou gen dwa pa santi l ankò. Ok so majorite dèfwa e sak fè yo rele yo pain killer yo pa geri w y ale epi yo bloke sistèm nève a pou l pa fè w santi doulè sa so lè w ap pran pil pou w pa strese majorite dèfwa se pa strès la l voye ale li jis fè w pa santi strès la so li mete w nan yon pozisyon kote ke w ok gen de lè tou l fè w trè stimile w tèlman kò w kontan men kò w pa janm kontan vre paske Strès la pa rezoud. Se pou nou aprann deal avèk strès. Paske strès tout kote. Ok, strès tout kote. Pa gen anyen w ap fè sou tè a pa gon strès ladan l. Se w aprann deal avè l. Bay blag, griyen dan w, sèvi avèk de seri de moun ki konprann ou. Umm Rosewater di Carl bèl pawòl. Thank you, thank you. Yon ekip k ap genyen se yon ekip ki pral nan menm direksyon. Wouch Betty ah Betty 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 mete bagay la lan lòt level nèt wi se vre konbyen fwa nou lan maryaj chak yow e tout bon nou marye epi nou rive lan kafou madanm lan fè a dwat mari a fè a goch men yo panse yap rankontre yon jou humm Betty bagay sa mwen viv li avèk anpil moun ke m konnen Lè w al apa ou poze madanm lan yon kesyon, li reponn ou. Ou al adwat ou poze mari a yon kesyon, li reponn ou yon bagay konplètman opoze. Men yo toulède marye ap viv nan menm kay. Ou ka wè ke moun sa yo pa janm chita pale ditou. Oubyen tou gen dwa gen de seri de lè y ap ba w manti, y ap y ap y ap jwe w. But majorite dè fwa se paske yo pa pale. Rezon k fè m fè show a jodi a, Rose Water, wi se konsèy map bay wi se bèl pawòl yo ye men yo pa pawòl yo pa bèl si nou pa ka pran aksyon si nou annik tande yo epi nou pa li pa fè anyen pou nou m pa ta m pap kontan avè nou sa ke mwen vle se ke jodi a ke se renmen w renmen ou poko marye. Ke se panse w panse w pral mande yon fi oubyen w mande yon nèg sòti. Ke w lan maryaj, rezon k fè mwen di nou sa mwen di nou an e paske mwen wè anpil dèfwa tout afè achte kay, an nou milyonè, an nou sesi pa mache, se paske mari ak madanm, mennaj ak mennaj pa janm ka chita pou yo pale de tout bagay ki serye pou yo fè yon plan pou y al nan menm direksyon. Umm repeat again Jeanty Christine di anmwey Marie Mondésir kòman nou ye tout bagay anfòm verite verite pawòl yo lou Carl wi fò moun yo tande yo paske anpil dèfwa nou chita nap tande tenten sou Facebook nap tande tenten sou YouTube nou pa vle konprann ke gen plis bagay sou tè a ke sa anpil dèfwa Nou pa rann nou kont ke se nou menm kap detwi tèt nou. But nou blame madanm nou, nou blame mari nou. Nou di oh men fi a chanje. Men fi a pa sipoze rete menm moun nan. Oh men nèg la, wè nèg sa chanje. Men nèg la pa sipoze rete menm moun nan. But si ou te fè pati de chanjman an, chanjman an te ka nan menm direksyon avèw. Se paske lèl te fè a goch, lèl te fè a dwat la, Ou pat care. So of course a goch al chanjel paske ou pa konn a ki moun li rankontre. A dwat chanjel paske ou konn a kisa lal fè. Nou pa chanje ansanm. Men direksyon k fè ke maryaj la ap kraze a paske nou pa chanje ansanm. Mwen pa menm moun nan. Mwen mwen pral di nou sa chak 2 zan lavim diferan. E mwen m konte yo 24 mwa. Si se pa yon machin, si se pa yon nouvo biznis, si se pa yon kay, chak 2 zan. Se pa stil mwen k chanje, talè w wè m pa kale cheve a ankò, kounye a m kite l pouse, chak 2 zan. Poukisa? Paske pou mwen menm, rete fè menm bagay la tout tan, li raz, sa se mwen. Men gen de se de moun, se sa yo renmen. Ben kòman pou ta vle ke ou pa janm ka kominike sa avèk moun ou avè l la? Gen moun k ap aksepte l, gen moun ki p ap aksepte l. So poukisa pou fè yon moun ap soufri paske ou menm, oh non se moun sa m ye. What's the point? Poukisa w marye? Si ke ou pa ka fè yon konpwomi pou fè kè moun nan kontan. Poukisa ke jodi a nou pa ka deside pou n antre lan achte kay vann kay ansanm? Paske, oh non, mwen menm, mwen menm pa lan anyen avèk mesye sa. Really? E m tande l wi, m pa kache di nou sa. Oh non, mwen menm non, m pap lan anyen a mesye sa, paske mesye sa, depi l pran lajan yon moun, se jete l al jete l, men m pa lan anyen. Then we have a problem. Paske ou deja lan tout bagay a mesye sa. Oh non, mwen menm ou konnen sa k rive, madanm mwen, depi w ba l kòb, l al depanse l nan mòl la. Mwen menm m pa lan anyen a fi sa, m sa k fè m pa kite l konnen konbyen kòb mwen genyen, paske depi l wè kòb la, l al depanse l. Euh brother sorry to tell you but ou avèk fi sa so you better find a way paske ou paka pa avèl ou paka di ou pap konnen so kisa ou pral fè pou ou menm avèl sou menm longè dond kisa ou pral fè pou ou menm avèl kapab di ok cheri m konprann ou renmen valiz olye ke nou depanse 50 pousan kòb nou lan valiz èske nou ka depanse 5 pousan paske si nou achte 2 ka la Ou konprann ke olye w achte 2 valiz jodi a ou ka achte 4 wi. E men kijan ke fi a pral di, wa m pa t wè l konsa non, enben ann al achte 2 kay. On egzanp. Ok? Poukisa jodi a ou pa ka mande mennaj ou, mande mari w, mande madanm ou, kijan ou wè tèt ou, pa nou non, lan dizan? Epi pou l reponn ou. Epi nenpòt sa l reponn ou an brother, fò w ka aksepte l. Apre sa w ka mande l, kijan w wè nou nan dizan? E fò w aksepte l. Si ke nou pa sou menm longè dond, kounye a la, gon lòt pawòl ki pral fèt. E ou menm tou fò w pa ba l manti, paske li di, oh m wè tèt mwen bò lanmè a, epi w kouri di, humm, ye mwen m bò lanmè a tou wi, paske w pa vle pèdi fi a. Alòske ou menm e nan peyizan w vle ale pou w al monte cheval. But si w pale avè l, li gen dwa vle fè yon konpwomi, an nou rete anfas lanmè a sou peyizan an. M tou pre lanmè a kanmenm, menm si m pa sou lanmè a cheri, m ka fè konpwomi sa a pou ou. But si w pa janm pale avè l, kounye a ou pran ti, oh m reziye m al bò lanmè a, paske w konnen madanm lan e sa l vle. Epi chak jou w leve, w ap goumen avk moun nan, chak jou w boude, paske w pa ka wè cheval ou pou w al monte cheval. Ou konn konbyen maryaj ki konsa? Moun nan mizerab anndan, paske l pa ka pale pou l di sa ke l vle, alòske fi a li menm li pa ka tann pou misye annik di sa l vle a pou l ba li l. Kominikasyon se kle. Gen de lè nou gen dwa pa renmen sa k pral di a, gen de lè nou gen dwa pa kontan sa k pral di a. But pale, paske yon maryaj ka fè w pòv. Mwen wè de seri de moun ki marye epi tout afè yo mal pase. Pou yon grenn rezon, sa Betty di a. Yo rive lan yon enpas, mari a fè a dwat, madanm lan fè a goch. Men y ap viv lan menm kay. E tankou m ta ka di w yo lan de adrès diferan, but yo lan menm kay. Ok e bèl emisyon wi Wenchel di pa gen pwoblèm oh Wenchel di depi Bahamas kòman nou ye Bahamas Bahamas kòman tout bagay anfòm Marie Bon Désir e Rose Brother di mwen renmen konsèy yo paske sa rann mwen kenbe fèm pou 4 pitit mwen yo wi e fò aprann yo tou pou yo kapab kominike. Fò aprann yo sa ke depi lan piti pou yo konnen ke lè yo gon pwoblèm avèk on moun, pou yo ka chita pou yo rezoud pwoblèm lan. Se pa al goumen, se pa al rele bouje woy! Non, se pou yo chita, pou yo kapab rezoud pwoblèm lan. Ou mennen moun nan chita epi w di ok, men tèl pwoblèm, sa k genyen? Moun nan di w wi, men tèl bagay, men tèl bagay. Non, men tèl sa m panse. Wi, epi jiskaske nou jwenn on antant antre nou menm. Epi pou nou nan menm direksyon ankò. Paske anpil dèfwa nou pa lan menm direksyon. Jean Willy Pierre kòman w ye kòman w ye Harold Paco se gwo levanjil kap bay la wi mesye Carl monchè m pral di w se pa yon kesyon de levanjil se yon kesyon de fò nou fè mye kominote ayisyèn nan ap kraze anba anba nou pa menm rann nou kont anpil dèfwa yon gason ayisyen di l pap marye avèk yon fi ayisyèn se yon blan l pral chèche se yon panyòl li pral chèche poukisa? Anpil dèfwa fi a di ke o mwen m fin a gason ayisyen. M pa mwen, m pa konn si nou rann nou kont. Anpil fi ayisyèn prefere poukont yo kounya. S on pwoblèm. S on epidemi ke li ye ke nou pa menm reflechi. Nou jis ap viv paske nèg la, li vini la, o non, jodi a sèl bagay fèt, non, se konsa pou l ye. Epi anpil fi ap pran desizyon ke yo prefere ret poukont yo olye ke yo avèk on moun. Anpil gason li menm li jis deside afè maryaj la pa pou mwen, afè renmen avèk yon grenn fi, afè sesi pa pou mwen, e ke non, bagay sa twò difisil. An reyalite li pa difisil man. Li sipoze stresan, paske 2 moun met tèt yo ansanm pou yo rive yon kote. So gen de seri de lè, pawòl yo ap mal tonbe, menm jan tou nou te ka fè biznis ansanm. Nou panse ke mwen menm ak Christine e chak jou nou kè nou kontan? Ou panse mwen menm ak Christine nou pa goumen? Non, nou lan yon biznis ansanm, vire tounen, yon kliyan ap rele, vire tounen gon pwoblèm k ap fèt, vire tounen, tankou m toujou di, woy fò m al met dife sa atè. Paske, hey, si Christine fè yon erè, fò m kanpe m ranje l. Èske l ap fè kè m kontan? Non. Si m fè yon erè, fò Christine kanpe ranje l. Èske l fè kè l kontan? Non. Ok sa ka rive, lakay mwen se menm bagay la, lè madanm mwen pwoblèm konn ap tonbe, bèl bèl pawòl kòmsi gwo koze ap pase epi yow nou oblije jwenn yon jan pou nou ranje sa, pa gen manti ladann. Poukisa? Se paske nou gen yon objektif, konbyen nan nou jodi a la ki gen yon objektif? Jan m di w lan, lan dizan kisa w wè? Rele moun w avè l la, mande l, nan dizan, kisa w wè? Konbyen fwa n ap bouje nan lavi an, nou pa ka gen dizan plan? Se yonn nan pi gwo pwoblèm ki gen avèk kominote ayisyèn nan. N ap viv au jour le jour, n ap jwe aza avèk lavi. Ou bezwen jwe bòlèt, al nan yon bank bòlèt. Men w pa ka ap jwe avèk lavi w. Ou pa ka leve maten an pou w pa konnen ki direksyon w ap fè. Ou pa ka al marye avèk yon moun. Se yonn nan pi gwo erè ki ki rive, ou marye a yon moun epi nou pa gen okenn plan kisa nou pral fè. Chak jou nou leve, ok, jodi a, ann al achte yon machin non. Men nou pa menm konn kisa k rive, poukisa nou pral achte yon machin. Epi lè nou rive nan dilèchip la, e lè sa nou pral deside. Bon, si nou pran yon djip, Wi, paske ou pa janm konnen, on jou nou ka fè timoun, so nou gen dwa gon djip, non, men si nou bezwen djip, non, poukisa nou pa, paske pa janm gon plan, se sou emosyon n ap fonksyone. Gon nèg ki di m lòt jou, li pa fil on kay. Nenpòt, menm si kay la pral fè l fè milyon, li pa fil kay la. M dakò avè nou. On kay pale avè w. Kay la ap di w wi renmen l non w pa renmen l. Men gon kote k rive, fò ke feeling nan, li pran w ban dèyè. M pa pral di w ke li pap gen rezon. Mwen pa pral di w ke m pa dakò avè l. E pa sa sèlman m ap pale. M ap pale ke gon lè ke w ap rive nan lavi w, il fo ke feeling lan pran ban dèyè, rezonman pran ban devan. Nou menm nan kominote ayisyèn nan, se feeling lan anvan. Anpil dèfwa yo vòlè nou, Yeah, se paske feeling nou mete nou ladan. Nou pa check anyen, nou pa verifye anyen. Oh, m feel like I can trust this person. Epi lè moun nan pran kòb ou, epi w di, woy, sa k rive m la? Wi, paske w te feel. Pandansetan, si w te annik pran telefòn ou google non moun nan, epi w wè yo te kenbe l nan vòlè. It's time pou nou panse yon lòt jan. On moun pa pran avantaj de ou, moun nan pran avantaj de inyorans ou. Si jodi a maryaj ou pap mache, se yon pati nan maryaj la ke w pa konnen. Al aprann. Si jodi a ou pa ka avanse, ou gon bagay ke w pa konnen. Al aprann. Aprann sipoze on bagay primòdyal lakay ou. Si w wè jodi a w ka chita w p ap regle anyen, pran telefòn ou al aprann chante. Ou wè jodi a lè w gon ti tan vid, pran telefòn ou al aprann fè manje. Aprann sipoze on bagay ki primòdyal nan lavi w, toujou ap aprann on bagay. So si ke ou pa kontan lan yon bagay, anpil dèfwa nan al chanje l. Epi anpil dèfwa se paske ou pa konn kisa w ap fè. Ou pa konn kisa w ap fè, li vin overwhelm. Paske ou pa konn sa w ap fè. Anpil dèfwa lè yon deal ap kraze, tout moun nan ofis la di, Carl, kòman w fè rete kalm konsa? Yo, paske m konn biznis mwen, man. E 20 tan m genyen m ap aprann chak jou ladan l. Sa w pa konnen an, mwen gentan konnen kisa k pral pase. So yeah, m ka ret kalm. M pa bezwen fè tèt mwen cho. Paske anyen pa pral fè m sezi paske m konn biznis mwen. E jan m di w lan, m se yon nèg ka, m ap li liv chak jou, m toujou ap aprann. Bon, lè a pral rive sou nou la, ban m wè si m ka pale avèk de twa moun. Martine Fauché di, you are right. Relationship is a commitment. That's the word. Anpil dèfwa, n ap atann ke se renmen nou renmen yon bagay. Se feeling nou ki devan. The word commitment has nothing to do with feelings. Ou wè mo sa l di an, relationship is a commitment. Commitment sa, kon m pa konn kijan yo di mo sa an kreyòl, yon moun di m li tanpri. What, how do they say commitment in Creole? Di m li ekri pou mwen. Ou wè mo sa, li pa gen feeling ladan l. Se yon desizyon w pran ke toutotan ou pa rive lan fen an, ou poko fini. Sa pa gen okenn rapò avèk feeling ou ke w renmen, ke jodi a w santi w sèl, ke jodi a w santi w happy. Non, that has nothing to do with it. Si se te feeling, jwè foutbòl la t ap kanpe depi sou dezyèm ane a. Paske lè w wè nèg la ap takle w la, ap kase pye w la, li fè mal. Pa gen okenn feeling lan sa ki di w I'm love. Non. Commitment. That's what it is. E 4 an m genyen m ap fè show avè nou wi. Chak madi. Nou panse l fasil? Nou panse gen de seri de madi m te ka deside jodi a m pral an vakans a fanmi mwen? Gen de seri de madi ke m pa kache di w sa se yon kraze brize pou m rive la. But mwen gen yon commitment. Se sa ke anpil nan nou bliye genyen lan lakay nou. So Martine Fauché, love you for saying that. E Jean Will di l se yon plezi pou m tande w Carl. Bon bagay. Mèsi Jean Jean Louis. Jean Louis Joseph Esdras, Mister Carl Christian, m apresye travay sa w ap fè a. Sa w ap fè a la a, se anpil lajan pou moun ta peye w pou sa. Maryaj counseling. Enben, Ou wè vrè counseling nan, li pa sipoze fèt a lajan. Otomatikman ke w ap peye yon bagay, gon, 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 ou gon commitment ke w pa mete ladan. Ok, mezi lajan w, mezi wonga, sa yo toujou di. So non, maryaj counseling, se nou menm. Se sa k fè ou wè tout moun ki la jodi a, m ap tanpri, ale jodi a nan Facebook group, H, lèt H, T, Kay pa w. Pa al ekri ACH paske n ap tonbe sou yon moun k ap kopye nou. H, lèt H, T, Kay pa w. Ok, ale ladann, poze kesyon, ou wè vrè maryaj counseling lan se nou menm ki pou fè l. Se yonn nan nou k ap ede lòt. Ok, donk antre nan gwoup la, reponn kesyon m ap poze yo, aprann lòt yo kisa k ap mache lakay ou. Epi aprann de yo kijan pou chanje sa k p ap mache lakay ou. E ki konsèy ou gen pou jèn ki plan marye yo Carl? Michael Termelien. Anvan bon se dènye konsèy li 6 è 1. Planifikasyon, aprann de mennaj ou, aprann konn ki moun li ye, gade ki plan ke l gen nan lavi a, Kijan ke li vle viv pou wè si ke ou menm avè l vrèman ka viv. Anpil dèfwa nou jis damou. But si moun nan li menm li vle viv on vi deblozay, fò l al nan fèt chak vandredi, fò l al nan fèt chak dimanch, ou menm ou vle viv on vi lakay, on vi familyal, ou pa renmen sa, nou gen pwoblèm, paske li pral mizerab. Ou menm si w al mache dèyè l nan fèt yo tou pral mizerab. Men fò nou antann nou pou nou konnen kisa, èske l pral nan fèt la on fwa pa mwa, ou pral avè l? Èske ou menm ou pral deside ke a m p ap ret lakay mwen, m pral fè tèl bagay? Men fè on plan. Ou pa ka vle pou achte on kay 6 chanm a kouche pou fè zanmi w wè, alòske madanm ou li menm li kontan on kay 3 chanm a kouche. Kounye a e li k pral netwaye 6 chanm lan. Epi ou menm se zanmi w bezwen fè wè ke w gen pi gwo kay sou katye a. Li mizerab. Èske sa ba w yon pwoblèm ke moun nan mizerab? Anpil dè fwa, nou lan yon relasyon avèk yon moun, nou pa care ke moun nan mizerab. Yo, mwen menm pa gon moun m lan relasyon avè l, ke se swa yon zanmi, ke se swa yon frè, sè, ke se swa madanm, ke se swa business partner. Ou wè kesyon an? So m pral di w li Michael, men konsèy mwen pa ou. What do you want? Chak 2 semèn, chak 2 mwa, chak ane, mande moun nan, what do you want? Paske brother, jou w pa ka ba li ankò, nothing will be enough. Se konsa m ap kite nou jodi a. Love you. Kay pa w, epi w ap ka wè l show a si w te manke live la. Ban m di w yon bagay, chak moun sou tè a ta sipoze gen yon kay. Show sa se pou l montre w kijan pou w achte kay pa w la. W ap chèche vann oswa achte yon kay Mwen pwomèt ou ou p ap pase yon tray Paske Paske m the nice agent Oh wi m the nice agent Sa ka rive n pran tan.